E m ap gade ti katye sa a, m sonje sa fè 4 an m t ap travay nan katye sa a. Kidonk, e w ap gade edifis sa yo, w ap gade la, edifis sa yo kòmanse devan m. Yo kòmanse fè edifis sa yo devan m. Kidonk, se pa ladan yo m t ap travay non, men m t ap travay nan zòn nan. Kounye a la, baz yo, pati baz pou kòmanse edifis sa yo, e yo kòmanse devan m. Kidonk, la a, w ap gade 4 an, 4 an aprè, ou wè kòman zòn nan vin ye. Kidonk, zòn nan te toujou bèl wi, men jan w ap gade l la la, li pa t bèl konsa. W ap gade edifis sa yo, yo leve tèt zòn nan. Sa fè m raple m lè m te Ayiti, te gen yon zòn m te rete, gen yon majistra ki vin mete yon transfòmatè. Zòn nan te gen pwoblèm kouran, yo solisite majistra a, li vin mete yon transfòmatè nan zòn nan. E misye genlè fin met transfòmatè a, epi misye fè yo make non l nan ti transfòmatè a li mete a pou kouran an li bay la. Kidonk, w ap gade edifis sa yo, w ap gade, w ap wè, non sèlman Leta envesti ladan yo, alò yo pa, wè edifis sa yo pa fòseman prive, yo pa fòseman Leta. Kidonk, se lè de. Kòmsi Leta envesti ladan yo, Leta peyi a envesti ladan yo, zòn nan, wè moun yo ap wouze, moun yo plante flè, sa vle di zòn, tèt zòn nan leve. Sa vle di, Ayiti a menm, se bak, se bak n ap fè nan tout sans. Alò, se zòn nan m ap gade 4 an aprè, ti riyèl la m ap gade 4 an aprè, ki transfòme jan w wè m ap, jan m fè ti videyo a la. E jan m te di nou talè a, sa fè m raple majistra ki vin met yon ti transfòmatè nan zòn nan, Ayiti, epi misye fè yo make non l ladan l. M konn majistra, m konn non majistra a, wi. Alò, m p ap site non majistra a. M p ap site non majistra a. Men, tout moun ki konnen yo gentan wè de ki majistra m ap pale. Mesye, politisyen, politisyen nou yo kokorat wi, mesye. Nèg yo kokorat wi. Kokorat, nèg yo kokorat, kokorat o kare. Nèg yo kokorat o kare. Antouka, pa gen pwoblèm. Alò, ap gade ti zòn nan la, ti zòn nan byen bèl. Ti zòn nan byen bèl, ou konnen. W ap gade a la. Alò, gen lòt zòn ki pi bèl wi, men m ap pale w pou jan m te 4 an aprè, zòn nan konstwi konsa. W ap gade ti edifis sa yo, 4 an aprè. Yo te kòmanse devan m. M te vin fè yon ti bon tan m pa pase nan zòn nan. 4 an aprè, men kòman zòn nan ye. N a pran nòt, bann politisyen kokorat. Men nou sanwont.